Bèl bagay, wi. Sa w ap fè la? Ki kote bagay sa fèt, Ka Augustin? Bèl bagay. Anpil leson. Wi. Anpil leson. Pou moun ki rete yo. Papa, m pral poze w 3 kesyon, m pral poze manman m 3 kesyon. Wi, sit mòn a brile, aprè Augustin pa gen moun ki fè l ankò. Wè. Kounye a si gon lòt moun k ap vin dèyè y ap tradui sou konpè Augustin, ki yo wè pa l la bèl, yo pral fè l menm jan. Menm jan. Men se li menm ki nimewo 1. Nimewo 1. Nan mòn a brile, pou 50 an, maryaj dò. Se sa, se sa. Papa, m ap poze w 2 kesyon nan videyo a. Wè. Kòman w santi w jodi a, apre 50 an de karyè, ou menm ansanm avèk manman m, epi pou wè ou repran inisyativ sa pou w antre legliz a manman m? Kòman w santi w? Bon, daprè mwen, pou jan m santi mwen, se kòm yon moun ki refèt. Pou mwen menm jodi a. Mwen santi m fre, mwen santi m tou nèf, malgre pwoblèm mwen yo, kè kontantman mwen an fè m pa wè pwoblèm. Ok. Aprè m ap marye kote m wè tout fanmi m, tout zanmi m yo, an konpayi mwen nan fèt m ap fè jodi a lakay mwen kote m ap fè dezyèm maryaj ki se maryaj dò m ap fè l ak madanm mwen, se paske gen yon bon vi. Men si pa t gen bon vi, sa pa t ap kapab fèt. Nou kite sa pou yon leson pou tout fi k ap viv. Se pa pou tout fi senpman, ou gen pitit fi, ou gen pitit gason. Talè, talè, talè. Son tras ou trase pou pitit gason, pou pitit fi ou. Se sa. Yo swiv menm tras avèk ou. Se yon chemen ke ou ba yo. Nou swete tout bagay ap byen pase. Pou yo menm, kounye a se yon koup ou pran. Se yon ekip ki t ap jwe, ou santi chanpyon. Konprann? Se koup la ou pran. Kounye a m gen madanm mwen, kounye a, se kounye a nou pral damou. Se kounye a gen, sa rele lanmou. Se pou nou pran kè, se konsa bagay yo ye. E ou menm manman, e ou menm manman, jodi a kòman ou santi w anvè tout sa w pase, tout peripesi, epi tou lanmou an se fleri l ap fleri de jou an jou. Kòman ou santi w? Bon, mwen m santi mwen fyè, mwen santi m fre depase. Paske se jodi a m marye mwen menm. Non, non. Jodi a sa w ap fè? Sa se te yon maryaj mwen te fè lè m te fè li a, se te maryaj, yon maryaj mouri. Men kounye a sa se yon maryaj ki leve vivan. Ok, ok. Pami mò sa yo, paske lè m te marye m pa t konnen. Ok. Ebyen, kounye la, pou ou menm, avèk konpè Augustin, sa pa t nan tèt ou. Non. Men an premye lye, Se pitit ou. Pitit fi sa a, konbyen pitit li ye? Dènyè pitit. Dènyè pitit. Ebyen, w ap di, sa w ap di dènyè pitit sa a? Bòn fèt. M ap di dènyè pitit sa a, bòn fèt, bòn mach pou tout vi li, menm si nou mouri pou l toujou kontinye. Paske pou mwen menm, tout chay la se li menm ki pran l sou do l, ki pran reskonsablite l, ki mete sa devan w. Ok? Alò, se te rèv li, Papa Bondye beni l, li reyalize rèv li pou nou. Tout popilasyon kontan, tout moun satisfè de li. Men nou menm, fò n ap priye Bondye pou li, li menm, pou l fonde fwaye pa l tou, demen si Dye ve, avan ke nou mouri, nou menm pou nou wè li menm k ap fè yon bèl bagay. Ok, si gen kè kontan pami nou tout, Ok, mwen di nou gran mèsi. Akote nou wè bèl bagay sa a ki fèt, kisa n ta merite fèt pou montre nou tout nou kontan? Ebyen, Sa demontre nou tout nou kontan. Yeah. Mwen di yon gwo mèsi avèk madam Annie Désir. Annie Lady. Moun yo pa konn Anit la. Annie. Timoun, se mwen ki Anit la, ok? Men vrèman non m se Anit, non YouTube mwen se Annie Lady. Manmi pa konnen non an, se Annie Lady, ok? Manman, si w ta gon konsèy ou ta pote pou mwen, kisa l t ap ye? Si w ta gon konsèy ou ta pote pou mwen, antanke dènye pitit ou ki pran inisyativ sa pou reyalize bèl, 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 bèl pwojè sa pou ou, si w ta gon konsèy ou ta vle pote pou mwen nan lavi m, kisa l t ap ye? Bon, konsèy m t ap pote pou ou, m t ap priye Bondye pou fè ou travay pi plis, gen pi plis bon konprann, pou pa malad, pou Bondye pa ta kite w la sèlman, men pou n ap viv pou ale. Ok. Pou tout bagay toujou ap reyalize byen anvè nou, anvè ou menm. Ok, papa e ou menm? Si w ta gon dènye pawòl ou t ap di, kisa w t ap di? Men, kisa m t ap di? M t ap di avèk mèsi Papa Bondye ki premye tout bagay, ki premye nan tout bagay. Paske li bay Anit lavi pou l ap viv jodi a, ki sonje manman l ak papa li. Se pa lè manman l trepase ak papa l trepase, men ki ap pote vini kèk bagay pou fè banbòch gaspiye. Li sonje se pandan papa l vivan ak manman li, kote pou l fete kè kontan li ak manman li, Donk pou mwen, m wè se yon pi gwo bagay ke ou chwazi fè. Donk nou menm n ap mande Bondye tou pou l ba ou lasante, pou l ka ede ou, pou w kapab gen plis konprann nan tout sa w ap fè yo, e pou l ba ou opòtinite pou w kapab fè yo. Paske san pa pouvwa Bondye, ou p ap kapab fè yo. N ap mande Bondye pou l toujou met nan men w, pou l pwoteje lavi w, pou w kapab, anfen, toujou gen a panse avèk manman w, ak papa w, ansanm avèk fanmi nou yo. Ok, mèsi. Ok, mèsi tout moun. Se la nou mete fen a videyo a. Malgre nou pa ka wè Annie, timoun, se domaj nou pa ka wè m. N ap wè m nan yon lòt videyo paske m p ap ka parèt nan videyo a paske m pa ok. M pa prezantab. Lè m di m pa ok a, sa vle di, se pa vle di, parenn fon ti kenbe pou mwen. M ap bay parenn mwen ki fon ti kenbe kamera, m ap parèt yon ti kal. M pa konn kòman m ye, kòman vizaj mwen. Hola tout moun, kòman nou ye? Nou toujou konnen se Annie Lady Jean ki toujou la pou pote bèl videyo pou nou avèk bèl konsèy k ap itil nou. Jodi a, mwen pa tèlman konfò modèn pou mwen ta pale avèk fanatik yo, men m konnen tout moun k ap swiv Annie Lady yo ki toujou la ansanm avèk mwen, m pral lage anpil bèl ti videyo pou nou ka fè kè nou kontan, pou nou ka wè kòman entèvyou a. Mwen te nan entèvyou avèk manman m, papa mwen apre leve nòs yo jodi dimanch lan. Alò m pral lage videyo a, m ap mande nou abòne, like epi kòmante, pataje pou tout fanmi w, zanmi w ka wè l. Nou konnen m renmen nou anpil, pa bliye ke nou konn sa deja. Mèsi tout moun. Bye tout moun. Mèsi.